Avèk le network marketing, fè biznis vin yon bagay fasil, sèlman l ap mande pou devlope entèlijans, sèlman l ap mande pou devlope yon ansanm de kapasite management, marketing pou fè biznis. E fè biznis se yon atou ke n gen nan men nou kòm sitwayen, ke n gen nan men nou kòm moun. E lentènèt se yon kapasite endisosyab, se yon kapasite ke n gen nan men nou, lentènèt, pou n vann tèt nou, pou n vann pwodui ke nou ye a, men pou n vann sa n ka reprezante a. Anpil konpayi ap chèche de nos jours, anpil konpayi ap chache de moun ki gen eksperyans nan sales, nan marketing, nan network marketing. Anpil konpayi ap chache moun ki gen konpetans, ki gen eksperyans nan e-commerce. Anpil konpayi ap chache moun ki gen konpetans nan dropshipping. Ou ka devlope yo. Ou p ap bezwen anpil gwo mwayen pou aprann pwofesyon sa yo. Ou p ap bezwen anpil gwo mwayen. Sèlman yon minimum training. Sèlman yon minimum counseling. Sèlman yon minimum de motivasyon. So, li enpòtan pou devlope e-commerce business. Li enpòtan pou devlope network marketing. Li enpòtan pou fè biznis ak entènèt la. Ou ka pase ak entènèt la. Si w bezwen plis enfòmasyon, tag nou sou paj sa. Jwèt pou ou.